Men kòmantè a ki jis retire espri m sou mwen lè m wè kòmantè sa. Are you saying she has a... Wow. So, ou vle di l gen yon lepè k ap pran swen l? Oswa sa ki rele madan papa a? Bonjou, bonswa, bon apremidi, sa depann de kilè e ki kote nan gade videyo sa. Mwen menm se Lench Cole, chanèl la se Cole World e byenveni nan fanmi an. Mwen pote yon bèl ti videyo pou nou. Nan videyo sa, nou pral ri, nou pral amize nou e pral gen yon ti landjèz. Nou ka menm kriye menm. Si w poko abòne pou w fè pati nan fanmi sa, kisa w ap tann? Peze ti bouton an pou w abòne e pa bliye mete notifikasyon an pou chak fwa m poste yon videyo pou w ka jwenn li an premye. Si nou renmen ti videyo sa, pa bliye ba li yon like pou m ka konnen nou apresye li. Avan mwen kòmanse, mwen pral esplike nou kòman m fè m twouve tèt mwen nan sitiyasyon sa. Mwen konnen nou poko konnen de ki sitiyasyon, men kite m esplike nou de ki sitiyasyon mwen twouve tèt mwen. Ok, yè pandan byen ta mwen ta pral dòmi, m pa konnen kisa ki te pran m, epi m al fè rechèch sou Google de tèt mwen. Mwen pa konnen ki chalè, ki cholitès ki te pran m pou m al Google tèt mwen, men byen jwenn byen kontre. Lè mwen di nou tèt mwen an, se pa mwen menm non, m ap pale de non chanèl lan. So mwen te deside mete li nan Google pou mwen, ou konnen lè w pa gen dòmi, mwen pa t gen dòmi, m ap fè ti rechèch. Enben, men sa m wè. Kite m montre nou pito. So, mwen pral itilize telefòn mari mwen. Mwen pral rekòde ekran telefòn nan pou nou ka wè. So, mwen pral mete non mwen sou Google, epi n a pral wè. So, pandan m ap fè ti rechèch, mwen vin arive tèt mwen sou paj sa. Te gen yon moun ki pataje li, youn nan videyo mwen yo, m kwè se house tour mwen an. Moun nan di konsa, a young Haitian couple living in Alaska. What? Moun nan pataje li avèk bon entansyon. Moun nan pa gen move entansyon ditou ditou. Paske moun nan kontan, moun nan excited, paske gen anpil moun ki pa konnen si gen Ayisyen ki viv Alaska. So mwen potko prè pou mwen wè reyaksyon de lòt moun, paske nan forum sa, sa se yon forum, forum, m kwè se forum yo di l an kreyòl, m pa konnen. So, nan forum sa, tout moun ka bay li opinyon. Nou konnen jan entènèt la ye. Gen negatif, gen pozitif. Ann al eksplore forum nan ansanm avèk mwen. E m ap reponn kèlke bagay moun yo di. Paske mwen byen kwè gen anpil nan yo k ap gade chanèl lan, so mwen vle reponn yo. Ok. Beautiful home. Gon moun ki di kay lan bèl. Mèsi. Ok, m ap translate kèlke bagay pou nou an kreyòl paske mwen konnen gen anpil Ayisyen ki Ayiti ap gade mwen tou. Ok, gon moun ki di konsa, li renmen mwen vwè mwen bèl, epi li renmen cheve mwen, epi li renmen office mwen an tou. So, gen yon moun ki di li sipòte Ayisyen ki rete Alaska, paske, jan mwen di an, m pa wè Ayisyen la. Gen kèk grenn kanmenm, menm jan avè mwen, yo jisteman pa konn si gen lòt Ayisyen ki rete la. So, m ka konprann poukisa moun yo yon ti jan like, you know, curious, yo sezi, yo just, paske lè y ap pale de Alaska, se menm jan avèk mwen, avan mwen te vin isit la, mwen te panse se yon kote sèlman nyèj. Mwen pa t panse gen kay, mwen pa t panse gen manje, mwen pa t panse te gen anyen menm. Ok. Gen yon moun ki di konsa, kay mwen an, devan kay lan, pa tèlman gen furniture, pa gen rido, pa gen design, epi koulè an. Se tankou moun nan pa renmen, moun nan pa renmen li paske li pa panse mwen tèlman gen anpil bagay nan kay lan. Wè, mwen te deja di moun sa, mwen renmen kay mwen senp. Mwen pa renmen lè kay mwen twò konplike pou tout kote w ap mache, ou wè like, biblo, pou wè, kòman yo di sa menm? China, m pa renmen sa, m jisteman renmen kay mwen senp. E anplis, lè mwen te fè videyo sa, mwen te di sa menm nan house tour mwen an. Nou pa t gen anpil tan nan kay lan. Imajine, kowonaviris lan, lè l te kòmanse, se nan kòmansman ane an. Imajine, mwen te vin isit lan nan premye desanm. Premye desanm, nou te gen yon mwa, epi lè ane an chanje, boom, kowonaviris vini. So, imajine, tan an te di, tout moun pèdi djòb yo, so, tout nèt, tout shop bò isit la menm, yo te fèmen. Sèl shop ki pa t fèmen se Target avèk Fred Meyer. Se poutèt sa mwen di konsa, pifò bagay nan kay mwen yo, m achte li nan Target avèk Fred Meyer. Ok, gen yon moun ki di konsa, li renmen office mwen an, and bagay woz ki ladan l yo, like, penti lan, tout bagay sa yo. Men kòmantè a ki jis retire espri m sou mwen lè m wè kòmantè sa. Menm si sa se pa premye fwa moun di m bagay sa, but m jis tèlman di, wow. Ok, nou ka wè moun nan di konsa, sa pa pitit mari m. Pou moun ki pale anglè yo, n ap li li. But moun nan di, sa pa pitit mari mwen. Kite m depoze telefòn nan. Lè mwen te fin fè pitit mwen an, gen anpil moun k ap mande li kote papa a, kote papa a, kote papa a. Mwen jwenn pwòch moun menm ki di konsa, ou si pitit sa se pitit misye li ye? But ban m di nou yon bagay. Mari mwen, se li menm, se premye gason mwen kouche avèk li, e sa se sèl gason mwen kouche avèk li, so mwen pa janm kouche avèk okenn lòt gason nan vi mwen, se sèl mari mwen. M ka konprann poukisa moun di sa, paske pitit mwen an wouj anpil, li pi wouj ke mwen, e li pa sanble avèk papa li, but li sanble avèk mwen. So, yeah, sa se pitit li. Oh, ou wè moun nan di sa, sa pa menm fini la, gen plis bagay toujou. Gen yon moun ki di konsa, call me crazy, di mwen fou, but mwen ta renmen rete Alaska tou. So, apre sa li di konsa, bòn chans avèk nou, nou gen yon bèl fanmi. E mèsi avèk moun nan ki di sa. Gen yon moun ki di konsa, li bon pou nou. Li ka se kay yo jwenn pi ba pri isit lan, se sa k fè yo vin rete la. Sa pa sa ditou, ditou, ditou. Kay si tèlman vann chè isit lan. M pa di nou kay pi chè ke Florida. Kay chè anpil, anpil isit lan. Mwen te deja di sa nan lòt videyo kote mwen t ap di, oh, yo peye moun pou yo rete la. So, mwen p ap tèlman antre nan sa paske mwen te deja pale de sa. Gen yon moun ki mete moun nan nan plas lan, moun nan ki di konsa, se paske, nou genlè se paske nou jwenn kay pou pi ba pri la, se sa fè nou vin rete la. Gen yon moun ki di konsa, Alaska avèk cheap pa menm nan menm kategori. M kwè moun sa gen yon ti eksperyans oswa moun nan te rete la deja sa fè l di sa. Paske si w poko rete la, ou p ap konprann de kisa m ap pale an, menm si m ap jisteman ap esplike nou. It's cheap and as comparable as Texas. Gen yon moun ki di konsa, Alaska cheap. Nou ka konpare li avèk Texas. Fè m konnen èske gen nan nou ki rete Texas? Paske, dapre pi eksperyans mwen fè de Texas, kay yo vrèman, vrèman, vrèman ba pri la. But, moun nan ki di sa, li, m pa kwè li gen anpil knowledge about this, de bagay sa. So, oh, gen yon moun ki di konsa, dèske gen animal la, tan, like, jan weather an ye, jan solèy lan pa tèlman desann, jan m te pale deja nan lòt videyo mwen yo, li pa konnen, li pa kwè l si l ka viv Alaska. Epi moun nan di konsa, premye pati nan kay lan, like, anba kay mwen an, li sanble avèk yon basement. Li pa gen okenn bagay ladan li, li tankou li avid. Konbyen tan nou genyen depi nou rete la? Look like we just... Nou sanble nou fenk vin rete la. Poukisa se sèl anlè kay lan ki gen rido? Kòm mwen t ap di sa deja, mwen potko fini kay mwen. Like, mwen te vle ban nou yon ti house tour paske mwen konnen mwen te ban nou, mwen te montre nou jan kay lan te ye lè li potko gen okenn furniture. So, mwen te jwenn anpil moun, subscribers mwen k ap di konsa, nou mèt montre nou kay lan, montre nou kay lan, montre nou kay lan. But mwen te di nou, mwen potko fini avèk kay mwen an. But pou m reponn moun nan, kay mwen an, se sanble avèk yon basement, mèsi. Paske, m twouve sa yon bèl basement. Yeah, so, si w wè kay mwen an sanble avèk yon basement, mèsi. E anplis, yeah, se sèl sa m gen pou di paske, yeah, sa se yon bèl basement paske m pa konnen basement konn bèl konsa. Nice home, Alaska, Lord have mercy. Yeah, gen yon moun ki di konsa, kay lan bèl, and, you know, moun nan sezi dèske mwen te Alaska. Mèsi. Yeah, gen yon moun ki di konsa, oh, yo konn moun ki rete Alaska tou. So, yo pa tèlman, sa pa tèlman fè yo sipriz. Gen moun ki di, gen yon moun ki yo mande yon moun ki te rete la deja, èske li konn fè eksperyans avèk rasis? Mwen menm pèsonèlman, pou m reponn li, mwen poko fè eksperyans avèk rasis ditou, ditou. Gen rasis tout kote, but moun yo ki la blan yo, nan eksperyans pa mwen, yo vrèman super, super janti. Are you saying she has a... Wow. Moun nan ki te di konsa, pitit mwen an pa pitit mari mwen an, gen yon moun ki di konsa, so, ou vle di l gen yon lepè k ap pran swen l? Oswa sa ki rele madan papa a? Epi gon moun ki di konsa, oh maybe the kids is his. M pa konnen poukisa moun nan di konsa, ki panse pitit mwen an pa pitit mari mwen an franchman, but like I said, like, m jwenn kòmantè sa deja. Gen yon moun ki di konsa, oh, yon vrèman bèl koup, and stuff like that. Ki ban nou yon bèl ti konplimantè, m ap di mèsi. E yo te gen 3 paj, 3 paj de kòmantè. Ok, bon mwen. M ap li sa ki vrèman enteresan yo. Oh, gen yon moun ki di konsa. Gen yon moun ki reponn moun nan ki di konsa, èske w vle di li gen yon lepè oswa yon sugar daddy k ap pran swen l? Something like that. Epi moun nan di, gen yon lòt moun ki reponn li ki di konsa, I'm saying, if he's not the stepdad. Oh, gen yon moun ki di sa, si li pa step, si mari mwen an pa step, kòman yo di step papa? Kòman yo di stepdad? Si mari mwen an pa bòpè pitit mwen an, konnen mesye se jwe m ap jwe misye. M pa menm konnen poukisa sa se yon sijè. Like, se la m ap gade, m ap di konsa, damn, moun yo vrèman, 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 vrèman mete tout enèji yo pou pale de bagay sa. Se la pou wè, moun toujou ap chache yon bagay pou yo pale de yo. LOL, he knows, you know how them zo. Mezanmi! Gen yon moun ki reponn moun nan, li di konsa, oh, mari m nan konnen, li konnen, ou konnen jan nèg ayisyen yo renmen pou yo bòpè. Wow! So, moun nan rete l di konsa, nèg ayisyen yo, yo renmen lè yo bòpè. So, mari mwen an konnen dèske pitit lan pa pou li. M konnen gen anpil nèg ayisyen anba nan YouTube mwen an. Fè m konnen, paske m pa konnen. M pa konnen gason ayisyen te renmen pran swen pitit ki pa pou yo. M pa konnen nou te renmen pou nou, dèske nou bòpè. Si nou renmen sa, fè m konnen paske m pa konnen sa ditou. Sa se nouvo pou mwen. Gen yon moun ki di konsa, ok, yo pral vin rete Alaska tou pou yo ka fè si ke moun pa annuiye nou e pou nou pa sèl nou. Moun sa ki di sa, m ap di nou, shout out to you, like, mèsi anpil, paske nou bezwen plis Ayisyen la. I guess I was confused, why would they choose to follow? Gen yon moun ki di konsa, li vrèman confused poukisa nou chwazi pou nou filme house tour lan. Paske kay lan poko fin dekore. And pa gen okenn anyen ki mal pou pran tan pou fin dekore yon kay avan w poste li sou entènèt. Pou m reponn moun nan, avan m ap di mèsi Bondye dèske mwen gen yon kay. Paske gen moun, e pa denigre m ap denigre moun, gen moun nan fredi sa aktyèlman la Alaska ki homeless, ki pa gen kay. But mwen gen yon kabann pou mwen dòmi, mwen gen tab pou mwen manje. So, si m deside pou mwen fè yon house tour, menm si kay la te gen yon sèl chèz, I have the right to, paske sa se chanèl mwen. Sa se vi mwen. So, ou pa renmen li, pa gade li. The way some people... Ok, gon moun ki di konsa, gen jan moun yo ap jije videyo mwen an nan forum sa, se sa k fè, sa se rezon ki fè l rayi moun. Moun nan ki di sa, mwen vrèman konprann, like, kote moun nan soti, paske moun yo chwazi, moun toujou, m pa konnen poukisa, moun toujou chache bagay mal pou yo di, menm si bagay lan bon, menm si bagay lan bèl, y ap toujou chache yon bagay mal pou yo di, so, m konprann poukisa moun nan di sa. Gen yon moun ki di, kay la bèl anpil, thanks for sharing. Mèsi anpil, moun nan ki di sa. Mezanmi, e sa m renmen an. Paske, menm si w jwenn kòmantè negatif sa yo, toujou jwenn moun, toujou jwenn moun ki back me up, toujou jwenn moun ki, m pa konnen si yo rete la deja, but toujou gen moun ki konn de kisa y ap pale an. Kòman yon moun ka fè konpare isit lan Alaska avèk Texas? Paske, moun nan mande èske l pa janm al achte, èske moun nan ki di li yo ka konpare Alaska avèk Texas, èske yo pa janm achte manje kote mwen rete a? which is Alaska. Moun nan di konsa, l ap rete nan yon otèl isit lan pou 200 dola, otèl sa a, li pa menm bèl vre. Se vre. W ap rete nan yon otèl, li mèt pa bèl, but li 200 dola, li chè. Manje, chonje m te di nou, yon grenn bannann, prèske 1 dola. Sitwon, yon grenn sitwon, 40 cents, 40 cents and stuff like that. Mwen te di sa deja, mwen te di, tout bagay chè isit lan, manje, ji, yon galon ji, yon galon Kool-Aid, 3 dola. Yon galon lèt, 9 dola. So, mwen gen pou m mennen nou al shopping avè mwen, jisteman rete branche. Gen yon moun ki di, kay lan bèl, li pa konplike, tout bagay sa yo. So, moun nan di sa. Mèsi. Gen yon lòt moun, gen anpil moun ki di konsa, ok, kay lan vrèman cute, li senp. Li jisteman ap ri dèske mwen mete yon kamera nan chanm Junior, paske li dezòd anpil. Junior dezòd anpil vre. Like, se timoun li ye, li dezòd anpil. So, mwen te oblije mete kamera nan chanm li pou m ap gade l. She said, ok, gen yon moun ki back me up, moun sa pale kreyòl, li di konsa, li mete moun nan ki ap try pou denigre kay mwen an, nan plas li, li di konsa, mwen renmen kay mwen jan m renmen l, mwen renmen kay mwen senp. So, yep. Gen yon moun ki di konsa, yo pa t konnen si Alaska te bèl konsa. Kòm mwen di sa, se pou sa mwen gen chanèl mwen an, mwen gen anpil eksperyans pou mwen fè, e mwen konnen sa se yon bagay diferan nan kominote ayisyen an. Mwen jwenn anpil moun, anpil, anpil moun ki kritike mwen, oh, poukisa w rete la? Oh, ou nan mizè, oh, this and that. Ban m di nou yon bagay. Tout moun pa gen menm vi. Tout moun pa renmen bagay. Just because mwen se Ayisyen, sa pa vle di mwen sipoze rete Florida. Mwen sipoze rete Boston, mwen sipoze rete New York. Sa pa vle di sa. So, mwen gen chwa mwen, mwen fè chwa mwen, e youn nan bagay mwen vle adrese. Nou sonje videyo mwen t ap di konsa Alaska peye. Premye videyo mwen te fè, mwen te mete sou YouTube lan, gen yon moun ki di konsa, li tande Alaska peye, èske se vre? Mind you, lè mwen te vin isit lan, mwen pa t konnen si Alaska te peye. Entansyon mwen, mwen pa t konnen, mwen pa vin isit lan paske Alaska peye. So, si annapre nèt mwen tande moun ap pale de sa, m di konsa, de kisa n ap pale an? Yo te menm ri, yo di konsa, oh, ou pa konnen? M di konsa, m pa konnen ki bagay. Epi se lè sa, nan pale, nan pale, yo kòmanse di mwen, mwen vin find out ke isit lan peye. Men lè yo peye w lan, lajan an pase la menm, paske isit lan twò chè. So, mwen vle moun yo k ap mande konsa, poukisa w rete la? Èske w dans l'ambiance? Èske w sa? Èske this and that? Mwen vle di nou konsa, wi, you guys, like, mwen vrèman kontan, sa se chwa mwen avèk mari mwen dèske nou rete la. Tout moun pa gen menm chwa, tout moun pa gen menm vi, so enjoy channel lan si nou vle. Channel mwen an se yon channel plezi. Si w se yon moun ki pran bagay pèsonèl, nou ka wè nan videyo mwen yo, mwen toujou ap fè blag, mwen toujou ap fè plezi. Si w se yon moun ki pran bagay pèsonèl, channel sa pa pou ou. Gen yon moun ki mande tèt li, èske l panse si l ka jwenn travay isit lan, paske li vle plis lajan. Travay pa yon pwoblèm isit lan, but, kòm mwen di an, si te pou lajan an vin isit lan, pa vini, rete kote w rete an. Si w renmen griyo, si w renmen chicken, si w renmen bannann fri, pa vini paske grenn bannann nan se 1 dola li ye. Mwen pa tèlman vle li tout paske li twò long. Ok you guys, mwen konnen mwen pa t li tout kòmantè yo, men si nou bezwen al tcheke yo pou kont pa nou, jisteman ekri nan Google Lipstick Alley, Cole's World. Mwen ka ekri li nan ekran pou nou. So, si nou vle, al tcheke pou nou al li pou tèt nou, paske mwen pa konnen si mwen fè yon bon tradiksyon, but mwen fè li kanmenm. Alright you guys, se la mwen kite ti videyo sa, mwen te jisteman vle pataje avèk nou, paske nou konnen nou se yon fanmi. So, kenenpòt bagay mwen twouve, mwen vin pataje avèk nou. Lè m te wè yo te poste chanèl lan sou paj sa, mwen panse se pa sèlman mwen menm yo poste, yo poste nou menm tou paske nou tout se yon fanmi. So, se poutèt sa mwen te vle pataje sa avèk nou, yon ti videyo pou nou. E pa bliye toujou ban mwen kòmantè pa nou paske mwen ta renmen konnen si gason ayisyen yo renmen dèske yo bòpè. So, pa bliye si nou renmen videyo sa, ba li yon thumbs up. E m ap wè nou a la pwochèn fwa sou yon lòt videyo. Oh! Fon ti tan mwen. Si w poko abòne, abòne avèk chanèl lan pou li ka grandi. E m ap wè nou a la pwochèn fwa sou yon lòt videyo.